Èske w te konnen ou kapab anpeche moun ekri w, kèlkeswa moun nan ekri w sou WhatsApp si w ta vle, si w ta okipe? Ebyen, m ap mande w pou w gade videyo sa jiska lafen pou w kapab jere tèt ou. Rete la, m pral montre w. Ebyen, m ap mande w pou ede m pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Pa bliye kite yon grenn like. Kite kòmantè pa w la esplike kòman travay sa li rive sou ou. E si w tonbe sou chanèl la ou poko abòne, anba videyo a ap gon bouton ki make s'abonner oubyen ou ta wè l make subscribe, li ka make nan lòt lang tou. Peze l epi aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Kòman pou anpeche moun ekri w sou WhatsApp si w ta okipe? Pa vle moun ekri w. Men kisa w ap fè, ou prale sou Play Store, ou pral telechaje aplikasyon sa ki rele NetGuard App. Nou wè l tou ekri la. Byen, nou pral nan ba de rechèch la, n ap ekri l. N ap ekri NetGuard App. Li parèt la, ou fè konsa, epi ou wè l parèt anba la, ou peze install. Si telefòn ou an fransè, l ap make installer oubyen télécharger, l ap make télécharger. Si se an anglè li ye, l ap make menm jan avèk telefòn sa. Ok, nou wè la, l ap telechaje. Nou wè l ap telechaje. Kounye a la, li make open. Si telefòn pa w la se an fransè li ye, w ap wè l make, w ap wè l ekri ouvri. W ap peze ouvri. Men m peze open. Ok. Kote w wè k make ekri anba sou bò dwat anba nèt la, w ap peze l. Si telefòn ou an fransè, w ap kapab wè l make j'accepte. M peze l. Epi kisa m ap fè? Anlè sou bò goch la, m ap aktive bouton sa. Men ni. Epi m peze OK. Mwen tounen peze OK ankò. Mwen retounen peze OK ankò. OK. Li vin parèt konsa. M ap annik peze bouton retou a, m fè yon ti bak, m tape l yon fwa. Ok, kounye a kisa m ap fè? La, mwen bezwen pou moun pa ekri m sou WhatsApp. M pral chèche aplikasyon WhatsApp la. M pase dwèt mwen, m ap chèche aplikasyon WhatsApp la. Pa bliye ou ka fè l sou tout lòt aplikasyon ou wè la yo. Men se WhatsApp mwen menm mwen vle fè l, m ap chèche WhatsApp. Mwen rive sou WhatsApp la. La ou wè li ba w de opsyon, Wi-Fi oubyen done mobil. Si se Wi-Fi ou ye, si se sou Wi-Fi ou ye, w ap chwazi Wi-Fi. Si se sou done mobil ou ye, w ap chwazi done mobil. Tout moun konn sa k done mobil la. Done mobil la se pati kote ou wè ki make R la. Lè w sou Wi-Fi w ap wè pati devan sa, men li menm, w ap annik tape dwèt ou sou li, si se sou Wi-Fi ou ye. Kòm se sou Wi-Fi mwen ye, m ap chwazi Wi-Fi a. M tape pati sa. La ou wè l vin tou de wouj epi gon ti kwa ki pase sou li. Epi la mwen gentan bloke moun nan, m peze ok. M gentan bloke tout moun, yo p ap ka ekri m sou WhatsApp. M annik peze ok, men ni, m peze ok sa. La, e tout bagay gentan ok. Kèlkeswa moun ki kontakte m, ki eseye ekri m sou WhatsApp, yo p ap kapab jwenn mwen paske mwen bloke WhatsApp la. E lè mwen ta vle debloke WhatsApp mwen, m ap annik fè menm jan, m ap tape dwèt mwen sou logo Wi-Fi a, konsa, li vin menm jan, epi mwen debloke tout moun. Oubyen mwen ale anlè a, mwen dezaktive aplikasyon an. Ok, mwen dezaktive aplikasyon an. Ebyen se konsa, w ap kapab bloke moun pou l pa ekri w. W ap kapab bloke tout mesaj ou fè moun pa ekri w sou WhatsApp si w ta okipe. Ou anpeche moun ekri w e pandan w ap regle yon lòt bagay. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo a. Pa bliye pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Kite yon grenn like, kite grenn kòmantè pa w la. E pa bliye tou abòne. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw!